Fòs Revolisyonè G9, fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Pòtpawòl li di ke yo pa rekonèt Ti Grèg nan G9. Men, daprè li menm, li pa janm tande, li pa janm konnen ke Ti Grèg se vòlè, ni konn fè kidnaping. Li konnen Ti Grèg kòm yon polisye, yon zanmi, yon kòlèg, men l pa t konnen Ti Grèg kòm bandi. Mwen menm, se pa dwa m pou m di nou sa Babekyou di, pito nou tande pito. Kòmansman nou te toujou repete ke pou on moun oubyen pou on zòn fè pati de fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, e ke fòk zòn sa a pa gen kidnaping k ap fèt ladan l. Paske nou toujou di l e repete l, pa gen peyi, pa gen sosyete ki ka fonksyone avèk kidnaping. E nou menm, nenpòt zòn nou tande ke ki gen kidnaping k ap fèt ladan l, nou kapab pran zam pou n goumen kont mesye sa yo, paske nou konnen anpil fwa mesye sa yo toujou ap denonse seri de bagay e sa y ap di yo se de revandikasyon ke nou menm nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout ke nou genyen. Men sepandan, e yo menm yo ka fè yon chwa, gen dwa yo chwazi e fè kidnaping nan, sa se chwa pa yo, men nou menm nou toujou di l e repete l, yon zòn ki ap fè kidnaping, li otomatikman klè ke zòn sa, li pa fè pati de fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. E an se ki a trè avèk Ba Dèlma, e Ba Dèlma pa yon zòn de non dwa e l p ap janm yon zòn de non dwa. Men sepandan jodi a, fòk nou teni kont de yon reyalite, de yon sitiyasyon ki ap devlope, kote ke gen Sanon Kempès, ki se yon evade de prizon. Sanon Kempès te sove nan prizon sivil Kwadèboukè le 25 septanm, le 25 fevriye 2021, ansanm avèk Anèl Joseph. Se Kempès Sanon sa, ki nan ri Sen Maten, espesyalman nan baz Kamewoun, e ke nou konnen poukisa Kempès Sanon te kondane e te nan prizon, yo te kondane l a pèpetite pou kidnaping. Jodi a Kempès Sanon lage, e li p ap etonan si Kempès Sanon pran kidnaping, e ke li ta sere l nan baz Kamewoun, li ta sere l nan riyèl Maya, li ta sere l sou Bèlè nan ri Timas. Li p ap etonan si li sere l nan Dèlma 18 e ke yo retrase apèl la anba Dèlma. Men, e an se ki a trè avèk zòn ba Dèlma ke nou menm nou gen kontwòl yo, Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, Dèlma 8, eksetera, zòn sa yo nou pran sou responsablite yo, nou, pou nou di ke ou p ap janm tande yo kidnape yon moun e ke yo sere l, e ke nou pran sou responsablite pou nou di ke zòn sa yo p ap janm zòn de non dwa. E ou menm antanke jounalis, pandan m ap pale la, al nan kafou aviyasyon an, rive jiska kafou Dèlma 18 la sou lari a, gade si nou wè mezon Toyota p ap fonksyone. Kanèz konstriksyon si l p ap fonksyone. Valerio Canès si l p ap fonksyone. Mezon Mazda si l p ap fonksyone. E BNC si l p ap fonksyone. Twa ou kat kontra zoning gen yo ki gen yo si yo p ap fonksyone. M panse yon zòn ki se yon zòn de non dwa pa t ap gen tout biznis sa yo k ap fonksyone ladan l. E si te gen kidnaping, m panse m tande gen mezon Toyota, gen mezon Mazda, si nou menm nan fòs revolisyonè n te konn fè kidnaping, m pa kwè moun sa yo t ap osi alèz pou y ap fonksyone nan zòn sa yo. E m kwè w te pale nou avèk le 17 oktòb, preparasyon k ap fèt yo. E sa yo rete pwòp a nou menm, nou sèlman envite laprès, nou envite tout moun an jeneral e vin rann omaj a papa Desalin e pwofite mande jistis pou prezidan peyi a ke boujwa santi, boujwa kowonpi finanse pou fè ti kolonbyen, ti vagabon sot kote yo sòti pou yo vin asasine nou. Nan konferans de près ou a, ou eprengle Don Kato e Youri Latortue. Nan sa n ap viv jounen. Sa a se Babekyou k ap pale, se fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye k ap di kòman l konprann sitiyasyon an. Alò ke li te di yon bagay de Don Kato, Babekyou te di yon dosye sou Don Kato avèk Youri Latortue, ebyen, l ap klarifye sa l te di a. Mwen, ou epengle Don Kato. Nou kapab di w ap denonse yo, e de jan ke yo ap vann tèt yo kòm moun serye. Ou panse ke nan sa peyi a ye jounen jodi a, fwaye kidnaping ap ogmante, gang sa yo, ou panse. ant Don Kato avèk Youri Latortue gen pou wè avèk sa? E m sot di sa talè a deja, ou pa bay chat veye manntèk. E sa w wè m sot di la yo, sou Don Kato yo, mwen gen 44 an, m pa janm detwi moun nan vi m. Poko janm di bagay sou moun ki pa verite. E mwen di l, mwen repete l. Si Don Kato demanti sa m sot di la yo, e ke l pa t vin Site Solèy pou l te vin Arista, ti Ougan, Adji, ti Gabriyèl, si li pa t voye kòb bay mesye sa yo, si Don Kato, e pa Don Kato ki te mete dezyèm chèf baz Pilat la, ki fè pati de Jenèf, petèt, mesye yo ka fache paske mwen mete enfòmasyon sa a deyò. Yo kapab di Jenèf fè kidnaping, epi dezyèm chèf baz Pilat la e Don Kato mete l nan polis palmantè. Kòmsi bagay sa yo, jodi a fò nou rekonstwi sosyete sa. E pou nou rekonstwi sosyete sa, pou nou gen yon lòt Ayiti, jan n ap pale a, fò nou rekonstwi l avèk moun serye. Fòk nou rekonstwi sosyete a avèk moun ki kredib, moun ki onèt. Pou jenn gason, jenn fanm tankou nou menm ki la, pou nou ka gen chans nou nan sosyete sa. Lè yon nèg ret nan radyo, kote ke tout peyi a, kote lemonn antye ap tande l, epi l ap pale gang mal, e nèg la li menm l ap finanse gang. Mwen vle Youri Latortue demanti m ke nan moman kote m ap pale jodi vandredi a la, èske l pa voye zam, lajan, a katouch sou Bèlè bay mesye yo? Kounye an, si nou di n ap rezoud pwoblèm ensekirite, n ap rezoud pwoblèm gang, m vle lemonn antye konnen ke Youri Latortue, Don Kato, Andre Michel, Nenel Cassy, pou m site sa yo sèlman, mesye sa yo pa gen okenn volonte pou yo desitire gang nan peyi Dayiti. Mesye sa yo bezwen retire moun yo rele gang ki pa pou yo. Mesye sa yo bezwen retire gang ke yo pa gen kontwòl yo. Men, si w di m ou bezwen desitire gang, ou bezwen desitire bandi, epi w ap ba yo zam. Ou bezwen desitire gang, ou bezwen desitire bandi, w ap ba yo katouch. Ou bezwen desitire gang, ou bezwen desitire bandi, w ap ba yo lajan. Youri Latortue pa ka demanti sa m ap di a la. Don Kato konnen ke l pa ka demanti l, se poutèt sa ki fè w chwazi mwen ba yon prèv tanjib. Al gade dezyèm chèf baz pirat la, èske se pa Don Kato ki te mete l nan polis palmantè? Kòman pou nou raple enfòmasyon fè konnen. AUX mode. Se nan kondisyon sa a bagay la ap dewoule. Se nan kondisyon sa a bagay yo ap dewoule. Kòman nèg yo youn ap denonse lòt, youn ap di lòt vòlè, youn ap di lòt gang, youn ap di lòt tout bagay. Ebyen, se nan kondisyon sa a bagay la ye. Bluetooth mode. Nan yon lòt bò, kote ke nou pral tande kounye a, kòman Donald Trump ap vekse Ayisyen. Ann tande. And you know, there's one other thing that nobody talks about. So we have hundreds of thousands of people flowing in from Haiti. Haiti has a tremendous AIDS problem. AIDS is a step beyond. AIDS is a real bad problem. So hundreds of thousands of people are coming into our country. And if you look at the stats, if you look at the numbers, if you look at, just take a look at what's happening in Haiti, a tremendous problem with AIDS. Many of those people will probably have AIDS and they're coming into our country. And we don't do anything about it. We let everybody come in. Sean, it's like a death wish. It's like a death wish for our country. Sa a se konsa wi. Se konsa wi. E Donald Trump t ap manke nou dega. Nou menm Ayisyen, nou poko pran fòm kò nou pou n konprann bagay yo. Yon lòt kote, an nou tande Louko Désir k ap defann Ti Grèg, byen defann, alòske se la a petèt nou gen dwa konprann ke djòb jounalis la pa fasil pou fèt Ayiti. Poukisa m di nou l pa fasil pou fèt? Radyo Louko ap travay la nan Dèlma 91, e menm lè yo pran Ti Grèg jan yo pran l lan la, Louko pa ta ka di lòt bagay ke defann Ti Grèg paske l konnen zanmi Ti Grèg yo la dèyè a. Depi nèg la se Ayiti l ye, n ap mande moun yo padone jounalis Ayiti yo paske se pa tout ki ka pale, imajine w Louko anba vant nèg yo. Èske Louko ka pale nèg yo mal? Li pale yo mal jodi, demen si Dye vle l mouri. Gen de moman fò n konprann nèg yo. Nou reziye nou, nou konprann nèg yo. Paske Louko pa ka di sa l ta ka, sa l ta dwe di. Louko pa ka fè menm travay avèk Theriel Thelus. Louko pa ka fè menm travay avèk John Morvan Colem. Colem Morvan. Sa vle di, se konsa pou l te toujou pale. Bon, kisa yon moun te vle Louko di le contraire de sa l te di a? Li pa ka di lòt bagay ke sa. Nou ka konprann li. Ebyen, ann tande Louko non. Tande Gabriel ap pale. Gen kòmandan Greg. Medam, mesye, m ap di nou ke kòmandan Greg se lali Dèlma 95. Radyo Eklè se 91. E m ap di toujou tout moun, pou lekip de Maten Deba, kòmandan Greg se yon polisye. Paske nou wè l ka di, mesye, li se yon polisye ki poko retounen nan lapolis. Li sèlman abandone pòs li. Ok? Men paske li gen yon pwoblèm dè legliz, legliz Sen Bosco, Sen Bosco. Li te vin yon pwoblèm, epi yo te, lapolis te. Dòdinè, dòdinè. Pou Maten Deba, kòmandan Greg se yon polisye. Se yon polisye. Paske jodi a, gen de nèg ki pa vin fè 2 zè douvan Radyo Eklè, se paske jisteman yo konnen ke gen kòmandan Greg ki la, ok, ki se vwazen Radyo Eklè. E misye. E pa t ap janm tande pèsonn nèg vin la a pou fè okenn dezòd la a. E defèt yè, apèl sa ye. Yè. Yè wi. Yè. M pale avèk kòmandan Greg 3 fwa. Ya, ya. Poukisa daprè nou menm? Pandan Gabriel Moïse ap pale la pandan se pa tout, tout ekip kòmandan Greg la te mete devan Radyo Eklè. Lè sekirite a vin la, m di monte nan estidyo a, di m douko. Ekip kòmandan Greg la devan wi, di sa yo vin fè. Nèg yo vin bay Gabriel Moïse sekirite. E pandan tout semèn nan, e pandan tout semèn nan, misye mobilize plizyè polisye an aktivite, an aktivite, an aktivite, polisye an aktivite pou sekirize Maten Deba. Paske nou pran dè angajman, risk, e ke kòmandan Greg, misye detèmine pou sekirize tout espas la. Dayè, lè mwen te di ke m gen difikilte, chak fwa pou m pase, pou m deplase, se kòmandan Greg ki akonpaye ak tout ekip li, wi, te gen menm ale. E lè m di gen gwo bagay la, gen gwo koze la, yon moun mèt pa konte pou mwen, enben, yo toujou akonpaye m. Enben, yè, kòmandan Greg voye ekip li vin pran Gabriel Moïse, mennen l lakay li kote l prale a. Mwen di poukisa? M di, o, Greg, sa k pase la? Li di, Louko, al komin nou. Jan Gabriel sot pale a la, li pa vle anyen rive l pou yo pa mete l sou do l. Wè, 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 wè. A wi. Epi m di Greg, enben, m dakò avè w wi. M di ke misye pran responsabilite l. Misye pou m di nou, madam, mesye, sa ki la l pa senp. Sa ki la l pa senp. E nou menm nan Maten Deba, n ap toujou pran responsabilite e nan sa ki gen afè a peyi a, n ap toujou pran responsabilite e n ap asime tout sa n fè. E se sa yon lidè. Li pa gen pou kouri, li pa gen pou pè. Li gen pran dezangajman, sitou pou yon peyi tankou Ayiti jodi a ki bezwen sa. E n ap di, polisye sa a ki rele Greg la, si yon moun gen pwoblèm avè l, On gwoup moun dewoule avè l, n ap pote plent pou li, kote n dwe pote plent. Men sèl bagay n ap di, e se gras a misye ki fè ke bandi ki te konn atake moun a chak fwa vire tounen, k ap pran telefòn moun. Depi lè Grèg kanpe menm la nan zòn nan la, menm sa avèk mesye Kanaval nan la konn. Menm bagay misye ka fè la, nou poko wè okenn lòbèy nan komin Kafou. Avèk kòmandan Gary, avèk BI yo, avèk lidèchip komisè de polis ki la nan Kafou komin yo, avèk divès lòt polisye ki toujou akonpaye komin nan, m pap ba w manti, moun pa ka fè sa yo vle. E te pa gen polisye ki ret yon katye. Kit li se yon polisye an fonksyon. An mwen se polisye pliyanis. Non, moun pa ka vin fè dezòd la non. Kit se yon polisye nan zòn atot, ki ret yon katye, kit se polisye an fonksyon nan yon ansyen polisye, k ap aksepte pou ti vòlè ap devalize moun jan yo vle. Wi, ki pizè, ki pizè. Lòske yon lòt moun vin fè yon dezòd, lòt moun, moun ki nan katye a, se kote polisye a, yo frape kay li, yo bagay, e nou pral. Se tèl moun vin fè dezòd la, tèl moun. Konbyen fwa kidnapin fèt nan kad tou prè 95 an la? Konbyen fwa kidnapin fèt nan zòn sa la, espas sa la? Donk sa vle di ke mwen menm, m pa gen pwoblèm non. Kòman yo fè dezòd, si yo fè dezòd, nou rekonèt li fè dezòd, ke nan yo pote plent pou li, se chofè machin ke yo pete kawotchou yo, e se ke mwen menm mwen denonse. E selon enfòmasyon ki vin jwenn mwen, kòmandan Grèg ta tire nan kawotchou kèk machin ki mal kanpe, swa kèlkonk bagay sa yo, mwen menm mwen denonse sa. Mwen kont sa. Si se ta vre. Men non! Si yon moun konprann jodi a la, w ap arete misye sou baz dezòd li ye, sou baz rimè, sou baz sesi sela, ok, mwen menm, m p ap ba n manti, m ap mande nou, al arete Ti Lapli, al arete nèg ki di yo menm yo fè kidnapin yo. Al arete yo, paske la a, misye, jenn gason sa a, ki fè pati de dizuityèm pwomosyon, ok, si nou gen pwoblèm kont li, Ke pote plent, ke pote plent, ke mesye pa la, pa fè bagay politik sa pa paske le jeune homme qui s'appelle Greg, misye fè travay serye nan zòn 95 an jiska bò radyo a la, ok. Lè Jacques Lafontant vin fè grimas li devan radyo a la pandan ke tout. Se Greg wi pran tout motosiklèt nan Petyonvil. Ayayay. Al libere nou kote di. E misye wi. Ah. E te gen yon plan pou retounen nou. Te gen yon plan pou te retounen nou prezante la, se brize tout perimèt la nèt. Depi Dèlma 62 Dèlma 58. Lè m kanpe nan la fè deba m di, on nèg sou kapab vin nan la, moun de kisa m t ap pale wi. Depi Dèlma 62 jiska rive donk komisarya Petyonvil. M asire w perimèt sa a, si w pa kenbe ba, tout bagay la sou kontwòl. On moun ki la e kòmandan Grèg, al pote plent. Mwen menm, mwen lwen pou m di lajistis nan dosye Grèg la, ke lajistis fè travay li. Fini. Vi laprèv, pote plent, ke lajistis fè travay li. Afè lajistis pa di non, se gang, se si, m pa konn se se polisye. Dayè, jiska prezan polisye. Polisye, se sa nou konnen nan maten. Se de polisye nan maten, se sa nou konnen. E sa nou konnen nan maten, Gen plizyè polisye konsa anndan peyi a. Mwen m ap enfòme nou. Gen plizyè polisye konsa anndan peyi a e ki ale nan ki deyò, ki isi la. Chaje, chaje. Donk paske. Chaje. Toutotan ke poko gen desizyon ki pran pou revoke polisye a, li rete polisye. Se klè. E nan moman n ap pale avè w la, m pa menm kwè ke Babekyou, se pa nan radyo m tande yo revoke l. Babekyou, e sa m deja di la, kòmsi revokasyon yo. Revokasyon yon polisye, fòk minis lajistis la apwouve desizyon an. Klè. Antouka, bon, donk sa vle di ke yon moun k ap di misye pa polisye, le policier Greg se polisye m konnen l ye paske mwen menm mwen bat misye tout bagay. Yon moun ki gen pou l Greg. An nou tande Donald Trump ankò. And you know, there's one other thing that nobody talks about. So we have hundreds of thousands of people flowing in from Haiti. Haiti has a tremendous AIDS problem. AIDS is a step beyond. AIDS is a real bad problem. So hundreds of thousands of people are coming into our country. And if you look at the stats, if you look at the numbers, if you look at, just take a look at what's happening in Haiti, a tremendous problem with AIDS. Many of those people will probably have AIDS, and they're coming into our country, and we don't do anything about it. We let everybody come in. Sean, it's like a death wish. It's like a death wish for our country. Kòm ansanm te toujou repete ke pou on moun oubyen pou on zòn fè pati de fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, e ke fòk zòn sa a pa gen kidnaping k ap fèt ladan l. Paske nou toujou di l e repete l, pa gen peyi, pa gen sosyete ki ka fonksyone avèk kidnaping. E nou menm, nenpòt zòn nou tande ke ki gen kidnaping k ap fèt ladan l, nou kapab pran zam pou n goumen kont mesye sa yo, paske nou konnen anpil fwa mesye sa yo toujou ap denonse seri de bagay e sa y ap di yo, se de revandikasyon ke nou menm nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout ke nou genyen. Men sepandan, e yo menm yo ka fè yon chwa, gen dwa yo chwazi e fè kidnaping nan, sa se chwa pa yo, men nou menm nou toujou di l e repete l, yon zòn ki ap fè kidnaping, li otomatikman klè ke zòn sa, li pa fè pati de fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. E an se ki a trè avèk Ba Dèlma, e Ba Dèlma pa yon zòn de non dwa e l p ap janm yon zòn de non dwa. Men sepandan jodi a, fòk nou teni kont de yon reyalite, de yon sitiyasyon ki ap devlope, kote ke gen Sanon Kempès, ki se yon evade de prizon. Sanon Kempès te sove nan prizon sivil Kwadèboukè le 25 septanm, le 25 fevriye 2021, ansanm avèk Anèl Joseph. Se Kempès Sanon sa, ki nan ri Sen Maten, espesyalman nan baz Kamewoun, e ke nou konnen poukisa Kempès Sanon te kondane e te nan prizon, yo te kondane l a pèpetite pou kidnaping. Jodi a Kempès Sanon lage, e li p ap etonan si Kempès Sanon pran yon kidnaping, e ke li ta sere l nan baz Kamewoun, li ta sere l nan riyèl Maya, li ta sere l sou Bèlè nan ri Timas. Li p ap etonan si li sere l nan Dèlma 18 e ke yo retrase apèl la anba Dèlma. Men, e an se ki a trè avèk zòn ba Dèlma ke nou menm nou gen kontwòl yo, Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, Dèlma 8, e eksetera, zòn sa yo nou pran sou responsabilite yo, nou, pou nou di ke ou p ap janm tande yo kidnape yon moun e ke yo sere l, e ke nou pran sou responsabilite pou nou di ke zòn sa yo p ap janm zòn de non dwa. E ou menm antanke jounalis, pandan m ap pale la, al nan kafou aviyasyon an, rive jiska kafou Dèlma 18 la sou lari a, gade si nou wè Mezon Toyota p ap fonksyone. Kanèz konstriksyon si l p ap fonksyone. Valerio Canès si l p ap fonksyone. Mezon Mazda si l p ap fonksyone. E BLC si l p ap fonksyone. 3 ou 4 ponp gazolin gen yo ki gen yo si yo p ap fonksyone. M panse yon zòn ki se yon zòn de non dwa pa t ap gen tout biznis sa yo k ap fonksyone ladan l. E si te gen kidnaping, m panse ou tande gen mezon Toyota, gen mezon Mazda, si nou menm nan fòs revolisyonè n te konn fè kidnaping, m pa kwè moun sa yo t ap osi alèz pou y ap fonksyone nan zòn sa yo. E m kwè w te pale nou avèk le 17 oktòb, preparasyon k ap fèt yo. E sa yo rete pwòp a nou menm, nou sèlman envite laprès, nou envite tout moun an jeneral e vin rann omaj a papa Desalin e pwofite mande jistis pou prezidan peyi a ke boujwa santi boujwa kowonpi finanse pou fè ti kolonbyen, ti vagabon sot kote yo sòti pou yo vin asasine l. Nan konferans de près ou a, ou epengle Don Kato e Youri Latortue. Nan sa n ap vin konnen jodi a, ou epengle Don Kato. Nou kapab di w ap denonse yo e de jan ke yo ap vann tèt yo kòm moun serye. Ou panse ke nan sa peyi a ye jounen jodi a, fwaye kidnaping ap ogmante, gang sa yo, ou panse Don Kato avèk Youri Latortue gen pou wè avèk sa? E m sot di sa talè a deja, ou pa bay chat veye mantèg. E sa w wè m sot di la yo, sou Don Kato yo, mwen gen 44 an, m pa janm detwi moun nan vi m. Poko janm di bagay sou moun ki pa verite. E mwen di l, mwen repete l. Si Don Kato demanti sa m sot di la yo, e ke l pa t vle Site Solèy pou l te vin Ayiska, ti ougan, Adji, ti Gabriyèl, si li pa t voye kòb bay mesye sa yo, si Don Kato, e pa Don Kato ki te mete dezyèm chèf baz Pilat la, ki fè pati de Jenèf, petèt, e mesye yo ka fache paske mwen mete enfòmasyon sa a deyò. Don Kato ap di Jenèf nan kidnaping, epi dezyèm chèf baz Pilat la e Don Kato mete l nan polis palmantè. Kòmsi bagay sa yo, jodi a fò nou rekonstwi sosyete sa. E pou nou rekonstwi sosyete sa, pou nou gen yon lòt Ayiti, jan n ap pale a, fò nou rekonstwi l avèk moun serye. Fòk nou rekonstwi sosyete a avèk moun ki kredib, moun ki onèt. Pou jenn gason, jenn fanm tankou nou menm ki la, pou nou ka gen chans nou nan sosyete sa. Lè yon nèg ret nan radyo, kote ke tout peyi a, kote lemond antye ap tande l, epi l ap pale gang mal, e nèg la li menm l ap finanse gang. Mwen vle Youri Latortue demanti m ke nan moman kote m ap pale jodi vandredi a la, èske l pa voye zam, lajan, a katouch sou Bèlè bay mesye yo? Kounye an, si nou di n ap rezoud pwoblèm ensekirite, n ap rezoud pwoblèm gang, men lemond antye konnen ke Youri Latortue, Don Kato, André Michel, Nenel Cassy, pou m site sa yo sèlman, mesye sa yo pa gen okenn volonte pou yo desitire gang nan peyi Dayiti. Mesye sa yo bezwen retire moun yo rele gang ki pa pou yo. Mesye sa yo bezwen retire gang ke yo pa gen kontwòl yo. Men, si w di m ou bezwen desitire gang. Ebyen mezanmi nou tande koze a. A la pwochèn pou yon lòt videyo parèy.